Pwofite salye chak frè e sè aswè a nan le non toupisan di Senyè e Sovè Jezi Kris. Alò, nou te gentan di e nou lèse jou sa yo pou lapriyè. Men kòm pou la pawòl de Dye, nou pa ka, e kòman dirèj, nou te ka di sa, nou pa ka manke e preche la pawòl de Dye a tou moman. Alò frè Winchter se yon frè menm lè ou te nan dòmi ou leve l l ap preche. E menm lè menm kote m sot travay la, nan wout la ou kenbe m m ap preche, paske la pawòl de Dye toujou demere nan mwen. Alò, mèzami e mè frè e sè, e sentinèl de la priyè, se yon gran sinifikasyon sentinèl de la priyè. E n ap pale osi ak chak ami chache nanm pou Kris. E n ap pale osi avèk lèzami de Facebook ki avèk nou aktyèlman. Nou salye w trè fò aswè a. Jistevan nou antre pi lwen, nou vle di de mo de lapriyè avèk ou aswè a, avan nou ale pi lwen dan la pawòl de Dye. Senyè Jezi Kris, nou beni non w, nou glorifye non w, nou egzalte non w. Nou ba w glwa, louwanj, lonè ke ou menm sèl merite. Mèsi, jis nou menm tou, nou ka pale pou ou, Senyè. E nou reklame aswè a, Senyè Dye, pèmèt ke chak grenn pawòl nou va di, li va jwenn yon tè, e yon bon tè li va tonbe, e li va pote fwi, o non de Senyè Jezi Kris. Amèn e amèn. Shalom, shalom. Les amis et sentinelles de la prière, nou pral pale de l'Arche de Noé jodi a. Mes amis et mes frères, si w tande Noye, se yon sèl lach, e kòm m te ka di sa, ki sove tout limanite, yon sèl, pa de. Yon sèl lach ki te arive sove tout limanite antyèreman. Ebyen, aswè ankò nou vin di w, sèl lach sa, frè m e sè mwen yo, e jodi a, Sentinèl de la priyè, quelle est-elle? Com desconto aqui você faz a festa. Ki lè l ye aswè a? Mwen ta renmen chak frè e chak sè gade mont ou pou wè ki lè l ye. Si w tande Noye, se yon lach ke Dye te bay kòm revèy. Aswè a m ta renmen poze chak grenn frè e sè kesyon, nan ki revèy ke w ap gade aswè a, nan ki lach ke ou ye aswè a? Gen de lach jodi a. Si w tande Noye osi te gen de lach. Jiska ojodi gen de lach. Lach Noye a, se antre nan ti batiman tou lèd la k fèt sou tèt mòn nan. Lòt lach la, se te plezi. Lòt lach la, se abiye kenpòt fason, mache kenpòt fason. E di nenpòt pawòl. Sa se te lòt lach la. Shalom, shalom. Alelouya. Men frè e sè, aswè a, m vin di chak moun aswè a k ap koute m e ki ap swiv mwen, si w tande Noye, te gen yon lach ki pou te sove limanite. E koute byen wi. Te gen yon lach ki te sove tout limanite. Ebyen, aswè a, mè byeneme, frè Winchter vin di w, gen yon lach ki vini pou sove w aswè a, ki se lapriyè. Lapriyè. Se yon rezo. Lapriyè se yon bagay ki gade w avèk flanbo de levanjil. Lapriyè se yon bagay ki fè w kominike ak Dye de jou le nwi. Mezanmi mes frères et sœurs, aswè a nou vin di w. Chak moun ap priye yon manyè, yon fason, men y ap priye yon sèl Dye. Men si w tande Noye, si w tande Noye, regade, si w tande Noye kòman lach la te ye mes frères. Si w tande Noye aprè le peche, tout bèt yo te mechan, Tout bèt yo te devoran, men w ap wè tout bèt yo te antre nan lach la. Men aswè a, lach de Noye se la Bib. Frè e sè nan le Senyè. Lach la jodi a se la Bib. Waw. Mezanmi men frè Si w tande Noye s on sèl lach ki te pran tout bèt nou wè k sou latè e tout òm nou wè k sou latè. On sèl lach. E lach la te gen yon sèl pòt, yon sèl fenèt. Alelouya! Aswè a nou vin di w, mè byeneme, lapawòl gen yon sèl pòt. Oh! Aswè a m ap di w, lèzami, santinèl de lapriyè, lapawòl gen yon sèl pòt pou w antre, pou w jwenn ak lapawòl. On sèl pòt, pa de. On sèl pòt pou w antre, pou w jwenn avèk lapawòl ki se Lesenyè Jezi Kris. Nou pap fè vòs yo long pou tout moun ka gen okazyon pou koute l. Zanmi mwen yo, frè mwen yo e sè mwen yo, lapawòl gen yon sèl pòt pou antre, pou jwenn avè l aswè a. Si w tande Noye, nou wè se sèlman lach la ki te pou sove limanite. Ebyen ojoudwi, frè e sè, Dye gen yon sèl mwayen pou l sove w. Dye gen yon sèl pòt li ouvri pou w antre. E si w pa antre nan sèl pòt sa, ou pèdi. Je suis le bon berger. Envite yon zanmi w aswè a. Envite yon frè w aswè a. Ou menm mwen di w mèsi paske w lèse m antre nan telefòn ou, ou lèse m antre lakay ou, ke Bondye beni w richman e abondamman. Zanmi mwen yo e frè mwen yo, aswè a w ap di pa nou pa gen priyè, non, priyè a fèt deja, akoz ke m te gen entènèt t ap ban m pwoblèm m pa fè l an live, Alò m te oblije fè l pa yon videyo, apre sa m ap voye videyo a sou Facebook e sou YouTube nan kapab jwenn li. Mezanmi e mes frères, andedan lach de Noye avè yn sèl pòt, yn sèl pòt. Aswè a, nou ki di ke levanjil gen plizyè pòt pou antre, frè. Nou ki di gen plizyè batèm, frè. Nou ki di gen plizyè mwa legliz, frè. Gen yon sèl legliz aswè a. On sèl. Pa de. On sèl legliz. Santinèl de la priyè, se en nonm ki p ap dòmi. Yon santinèl se li ki plase pi wo pou veye lè èlmi ap pwoche. Èske nou menm aswè a, nou se santinèl k ap veye èlmi lè èlmi ap parèt pou vin fè ravaje twoupo ke Bondye met devan nou yo? Mezanmi men frè, yon santinèl se en nonm ke Dye konfye. Yon santinèl se un homme ki mandate. Yon santinèl, se yon moun ke tout moun anviwònman fè konfyans, se li ki yon santinèl. Waw Senyè! Yon santinèl, se yon moun ke tout pèp la fè konfyans, ki ap veye sou vi yo, ki p ap detwi vi yo, ki p ap gaspiye vi yo, ki p ap gagote pitit yo, ki p ap gagote madanm yo, ki p ap gagote byen yo, ki p ap gagote richès yo, se sa yon santinèl ke ou dwe fè konfyans. Yon santinèl, se un homme ou Dye fè konfyans, Dye konfye yon travay. Voici un sentinelle. M pa konn konbyen santinèl ki gen aswè a. Èske w ap veye? Yon santinèl li plase a la wotè. L ap veye, tout rès pèp la ap dòmi, y ap manje, y ap bwè, yo pa konn anyen. Men santinèl la li k ap veye vil la. Se un homme oint de Dieu, un homme oint du Saint-Esprit ki ka yon santinèl. Mes frères et sœurs, il y a un seul homme qui peut mandater un sentinelle. Il y a une seule façon pour que un homme mandate. Il y a une seule façon, une seule porte. Il y a un seul chemin qui mène à la ville éternelle. Et chemen sa, bien-aimé, c'est la mort. Comment? Dans le baptême au nom du Seigneur Jésus-Christ. Voici la manière pour que nous entrions dans l'arche de Noé aujourd'hui. Mes amis et mes frères, lach la Noye a, aswè a, se lapawòl. Lè w gade Labib, fòk ou wè Jezi. Lè w gade l, fò w wè non w. Aswè a, si w pa wè non w, konnen w pèdi. Ke chak moun aswè a wè non yo. Ke chak frè aswè a wè non yo. Ke chak sè aswè a wè non yo. Ke chak predikatè aswè a wè non yo. Ke chak lidè aswè a wè non yo. Zanmi mwen yo, frè mwen yo e sè mwen yo. N ap pale avèk ou aswè a. Men frè e sè, l'Arche de Noé avait une porte. La porte. Et cette porte là, il y a la porte. Il y a les portes. Les portes dans la porte. Tout se mesaj diferan yo ye. Les paroles dans la parole. Les portes dans la porte. Yon sèl pòt gen anpil pòt ladan l. Men frè e sè, alelouya. M ap pale anpil aswè a. Zanmi mwen yo, frè mwen yo e sè mwen yo. M ap pran ti pasyans, m ap pale lant avèk nou. Lach Noye aswè a. Lach Noye a èske w ladan l? Èske w pase nan pòt la aswè a? Aswè a m vin di w, Lach Noye a! Se nan pòt la pou w pase! Frè, pòt sa, men kisa Labib di. Ekoute. Efezyen chapitre 4. Jeremie Shalom, Johnny Doxy Shalom mon précieux. N'oublie pas, n ap pale aswè a de l'Arche de Noé. Te gen yon sèl pòt. Jodi a, gad levanjil jodi yo, èske se yon sèl levanjil ki genyen? Èske se yon sèl pòt ki genyen jodi a? N ap fè Bib la pale avèk ou aswè a, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Efezyen 4, vèsè 3, 2, En toute humilité et douceur, avec patience, vous supportez les uns les autres avec charité, vous efforçant de conserver l'unité de l'esprit par un lien de paix, de la paix. Il y a un seul corps. Écoutez, mes frères et sœurs. Éphésiens 4, verset 4. Il y a un seul corps et un seul esprit. Yon sèl kò, yon sèl espri. Yon sèl pòt, yon sèl fenèt. Yon sèl pòt, yon sèl Dye. Yon sèl egliz. E Dye pa t pran de pè non, li te pran yon pè nan tout sa k sou latè. Dye pran yon pè nan sa k sou, nan chak sa k sou latè. Aswè a, èske ou se yon pè ke Dye chwazi aswè a? Èske Dye chwazi w kòm yon pè pou w akonpaye l? Ou k poko marye, ou k seliba, aswè a, ke Dye ba w konpayèl ou a, ke Dye ba w konpay ou a, e ke Dye fè w marye aswè a. Ke Bndye beni w richman abondamman. E zanmi e frè e sè, ann ale pi devan. Un seul corps et un seul esprit, comme aussi vous a été, vous avez été appelés à une seule espérance par votre vocation. Mes amis et mes frères et sœurs, Noye pa t rele oken bèt. Noye pa t chwazi oken bèt aswè a. Èske se yon pastè k chwazi w oswa Dye k chwazi w? Èske se yon pastè k rele w oswa Dye k rele w? Èske se yon predikatè k rele w oswa Dye k rele w? Aswè a, kite Dye rele w. Pa kite yon predikatè rele w. Pa kite yon pastè rele w. Men kite Dye nan predikatè a. Kite Dye nan pastè a. Kite Dye nan evanjelis la. Kite Dye nan doktè a. Kite Dye nan pwofèt la. Kite Dye nan apot la rele w aswè a. Mezanmi, mes frères et sœurs, une seule espérance par vocation. Zanmi frè e sè, pa vokasyon, èske aswè a Dye fè apèl ou? Une seule espérance. Waw! Pa vokasyon Dye rele w aswè a. Zanmi e frè e sè mwen yo, yon sèl kò, yon sèl pòt, yon sèl chemen, yon sèl kafou, yon sèl andwa, alelouya, yon sèl pakou. Izrayèl pa t gen de chemen pou l te pase pou l te antre Kanaran. Fòk Jeriko te tonbe. Fòk Jouden an te fann, se wout sa menm Dye te vle l pase. Aswè a, pa gad lòt wout, men swiv wout ke Dye mete w la. Mache nan chemen ke l mete w la. E m si e sèten, w ap rive, paske li konn kote li prale avè w. E zanmi e frè e sè, y a mis des ordres dans le Seigneur. Li di, il y a un seul Seigneur. Ekoute wi, n'oublie pas ke nou di le bâtiment de Noé a une seule porte. Ebyen osi, il y a un seul message. Il y a un seul prédicateur. Il y a un seul sacrificateur. Il y a un seul homme que Dieu toujours konfye pawòl li pou done o pèp. Zanmi, frè e sè mwen yo, nou p ap pale rapid, n ap pale lan avèk ou aswè a. E m ta swete ke chak moun prete atansyon yo aswè a. Paske n ap viv nan yon tan ki fini, yon tan ki avili, yon tan ki degrade, yon tan ki mizerab e ki ni. Gon kote m vle rive avèk nou. Nan la Bib. Un seul Seigneur. N'est-ce pas vrai? Yon sèl fwa. Se chif 2, se chif 1 n ap pale senpleman. Yon sèl Senyè, yon sèl fwa. Hum. Un sèl batèm. Un sèl batèm. Latè batize yn fwa pou tout, sou tan de Noye pa dlo. Latè rete yn lòt batèm, se batèm de fe. Il y a un seul baptême, mes frères. Yon sèl fwa. Alelouya, amèn. Amen. Mezanmi, mes frères, si m pa gen menm fwa avè w, nou pa ka mache ansanm. Si n pa kwè menm jan, alelouya, nou pa ka mache ansanm. Si n pa konprann levanjil menm jan, nou pa ka gen menm miko ansanm. L ap enposib. Labib di en sèl fwa. Yon sèl fwa. Latè! Amen! Latè, ranje kò w! Gen yon dife k pare pou ou. Ou menm zanmi m k ap koute m aswè a, Dye di m di w soti nan la pwostitisyon. Dye di m di w soti nan ladiltè. Paske oken kidnapè pa pral nan syèl. Oken vòlè pa pral nan syèl. Gen anpil nèg ki kidnape madanm moun. Gen anpil fanm ki kidnape mari moun. Dye di w remèt li aswè a pou w antre nan syèl. Oken adiltè, oken enpidik, oken anchantè, oken mastibasyon, oken madivin, oken masisi n'entreront pas dans le royaume des cieux. Oken vòlè, oken ivwòy, oken idolatri. Amen. Oken trinitè pap antre nan pòt sa. Amen. Pa gen 3 pòt. Il y a un seul porte. Pa gen 3 chemen. Il y a un seul chemin qui mène à la vie éternelle. Lòt chemen an, se a la pèdisyon. Lòt pòt la, se a la pèdisyon. Oh Seigneur, aide-moi. Ou k ap koute m aswè a, si ou konn mennen yon vi ki pa bon, Dye di w chanje aswè a. Si w konn fè sa ki pa bon, Dye di w chanje aswè a. Amen. Mes amis et mes frères, l'âge de Noé aujourd'hui. Amen. Waw, waw, waw. Pou chak tan, Dye gen yon lach ke l konstwi pou l sove Izrayèl. Li gen yon lach ke l konstwi. Alelouya. Mezanmi, lach sa, okenn raketè p ap antre. Lach sa, okenn mantè p ap antre. Lach sa, lach sa, okenn peche pa konfese p ap antre. Lach sa, okenn moun ansent p ap antre. Moun ki ansent peche, moun ki ansent lògèy, moun ki ansent jalouzi, moun ki ansent rankin, moun ki ansent ipokrizi, moun ki ansent pale mal, moun ki ansent rayi moun, moun ki anvye sou afè moun, moun ki idolatri, Amen n'entreront pas dans cette porte là, dans cette l'arche là frè. Ou vle antre aswè a? Ou menm kap gadem aswè a, ou vle antre nan lach sa? Dye rele w pou antre. Gen yon sèl mwayen pou antre nan lach sa. Gen yon sèl fason pou antre nan lach sa aswè a zanmi m. Ou menm kap mennen yon vi de debòch, Dye di w lèse l. Ou menm kap mennen yon vi malpwòp, Dye di w lèse l. Men frè e sè, Dye pa kreye w pou viv eta w ye a. Alelouya. Amen. O Senyè. Dye pa kreye w pou mennen yon vi mizerab. Dye pa kreye w pou mennen yon vi povrete. Men ou chwazi povrete aswè a. Ou chwazi mizerab aswè a. Dye pa chwazi w pou ap pran imilyasyon sa yo. Li pa kreye w pou sa. Men paske ou pa gen lafwa, ou pa konn grandè Bondye w la. Fòk ou epwouve se vre. Men aswè a, Dye di m di w, sa w ap fè a, lèse l pou w pran wout sa a. Lèse l pou w antre nan pòt sa a. Si w chaje ak peche, pòt sa a fèmen pou ou. Men louvri pou moun ki ap chèche l. E li di kwa frape l ap ouvri. Amen. Pòt la ouvri. Pòt la ouvri gran ouvri. Se ou k pa vle antre. Ou menm aswè a k ap koute m pòt la ouvri pou w antre. Ou menm zanmi k ap koute m pòt la ouvri pou w antre. Ou menm pastè k ap koute m pòt la ouvri pou w antre. Ou menm doktè k ap koute m pòt la ouvri pou w antre. Pòt lach la ouvri. Se ou k pa vle antre. Peche fè w pa wè l. Lògèy fè w pa wè l. Waw. Mes frères et sœurs, Dye ban m yon revelasyon. Revelasyon l ban mwen. Si l konfye m travay sa, travay sa ke l konfye m nan, se li k ap voye moun, e pa mwen k pral chèche moun. Men m la pou m evanjelize, m la pou m preche la parole de Dieu nan dimansyon de la parole. M la pou m preche, evanjelize, men se Dye k ap voye moun pou travay li a. Amen! Mezanmi, mes frères, se pa lè pou n ap ri nan levanjil. Se pa lè pou n ap fè blag nan levanjil. E pa lè pou n gen bèl, pou n ap chache bèl jèn fi. E pa lè pou n ap gen twa kat madanm nan legliz. Lè pou n anpeche mari moun rete. Lè pou n anpeche madanm moun rete. E pa lè pou n ap viv nan istwa sa yo. Men se lè, mes bien-aimés, pou nou viv la parole de Dieu. Se lè pou nou chèche Dye. Se lè pou nou kole sou Dye. Se lè pou nou atache ak Dye aswè a. Zanmi m yo, frè m yo, se pa lè pou n ap ri. Se pa lè pou n ap babye. Se lè pou nou chèche Dye. Zanmi, se lè pou jwenn ak Dye aswè a. Sa fè lontan pòt la ouvè men w pa vle antre. Lach de Noye a pòt la prèske fème. Oh, pòt lach la prèske fème. Se yon grenn ki rete pou l antre. Se yon pè ki rete pou l antre. Paske pòt la e pa Dye k ap, e pa lòm k ap fèmen l. Se Dye k ap fèmen pòt la. Zanmi, fèt atansyon pou pòt la pa fèmen sou ou aswè a. Ou k ap koute m, fèt atansyon pou pòt la pa fèmen sou ou. E si l fèmen, pèsonn pa ka ouvri. Zanmi, moun k ap gen chans sove pa lagrann tribilasyon, se moun ki pa t tande pale de laverite. Moun ki pa t, alelouya. Men ou k tande k t ap fè redikil, p ap gen echap pou ou. Ou k tande k pa obeyi, p ap gen echap pou ou. Ou menm zanmi m k ap swiv mwen aswè a, bay Jezi lavi w. Bay Jezi rès la. Bay Jezi rès la. Ou k ap fimen sigarèt, mete l de kote. Ou k ap bwè kleren, mete l de kote. Ou k ak zam nan men w, depoze zam nan. Ou k ap kouto, depoze kouto a. Ou k ap balèn, depoze balèn nan. Ou k ap lamaji, depoze lamaji. Ou k ap viv nan yon movè vi, korije vi w. Ou k ap fè mechanste, sispann. Ou k ap bay manti, sispann. Ou k ap vòlè, sispann. Anpil gang anndan legliz, anpil ansasen anndan legliz, anpil raketè anndan legliz, anpil ipokrit anndan legliz, anpil fimen bòz anndan legliz. Waw! Anpil tafyatè anndan legliz. Jezi rele w aswè a. Li di w, pòt sa, bagay sa yo pa ka antre. Pòt sa, peche pa ka antre. Pòt sa, tout sa k kontrè pa ka antre. Pòt sa, ou pa ka maske pou w antre. Pòt sa, amen. Depi w parèt nan pòt la, gen yon sonn k ap sonnen w. Depi w parèt nan pòt la, gen yon tès k ap teste w. Lapawòl la pou l teste tout moun ki di yo nan batiman an. Lapawòl la pou l teste tout moun ki yo di yo pral nan syèl. Lapawòl la pou l teste tout vrè kretyen. Lapawòl la pou l teste tout vrè kretyèn. Lapawòl la pou l teste tout predestine. Lapawòl la pou l teste tout lè rachete. Lapawòl la pou l teste tout òm ki di yo pral nan syèl. E tout fanm ki di yo pral nan syèl. Mezanmi mes frères, la Bib En sèl fwa. Yon sèl. Yon sèl Senyè. Yon sèl Espri. Yon sèl esperans. Yon sèl vokasyon. Yon sèl batèm. Men il arrive des fois mes frères et sœurs, aswè nan poze chak moun kesyon, ki batèm ke ou resevwa? De quel baptême avez-vous reçu? Kon ou wè Paul te fè nan Ak 19. Sa di, yo priye sou tèt li. Sa di l pase anba dra. Sa di yo aspèje l. Sa di l plonje sou vant. Sa di l plonje sou do. Sa di l pase anba dra. Èske se batèm yo ye? Batèm signifi imèsyon konplèt nan dlo. E non plis, pou batèm nan konfime, pou l sele, selon Labib, alò, sa dwe fèt o non di Senyè Jezi Kris. Se le sèl chemen, le sèl pòt, le sèl non. Piske gen yon sèl pòt, èske pa gen yon sèl non osi? Ann fè yon retou. Ann fè yon retou. Ak chapit 4. Il y a de salut en aucun autre, car il y a sous le ciel aucun autre nom qui a été donné parmi les hommes pour lesquels nous devions être sauvés. Mes amis, mes frères, un seul nom, un seul nom. E si ou pa pase pa non sa a, ou pa ka jwenn le syèl. Mes amis, mes frères, un seul nom, c'est le Seigneur Jésus-Christ, pas d'autre. Le Père n'est pas un nom. Le Fils n'est pas un nom. Saint-Esprit n'est pas un nom. Mais le nom est le Seigneur Jésus-Christ, mes amis, mes frères et sœurs, dans le Seigneur. Acte 4, 12, un seul nom que Dieu bay sou latè pou ke lòm kapab sove. Aswè ou vle sove zanmi, ou vle sove frè m, ou vle sove sè m, konnen ke gen yon sèl Dye. Yon sèl Senyè. Konnen gen yon sèl Wa, le Wa dè Wa, Senyè dè Senyè. Mes frères et sœurs, il arrive des fois, la Bible, c'est une Bible complète. La Bible, esprit, pa la Bible écrite. La Bible mystère et la Bible révélée. Sa se la Bib ekri. Tout òm ka fè erè. Bib ekrit la ka gen erè ladan l. Men le Sentespri de Dye pa gen erè ladan l, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Le Sentespri de Dye pa gen erè, zanmi m. Okenn lòt non pa ka sove w. Ekoute, ann fè Labib pale. Pa bliye m di, Gen sa k rele yon sèl pòt. M ap kouri m tèmine avèk nou aswè a, pa twò lontan. 1 Korentyen 8, vèsè 6. Non, vèsè 5, de preferans jisko vèsè 6. 1 Korentyen 8, vèsè 5 a 6. Car s'il est des êtres qui sont appelés Dieu, miniskil, soit dans le ciel, soit sur la terre, comme il existe réellement plusieurs dieux et plusieurs seigneurs. Mes frères et sœurs, existe plizyè dye, plizyè senyè. Atansyon! Gen plizyè senyè, gen plizyè dye. Fèt atansyon. Sa ke fòk ou mansyone lè w ap site. Si w site Alte Jak, ou pa fè mansyon ak kiyès Alte Jak. Si nan mitan fanmi Alte Jak, nan mitan fanmi Jozèf, nan mitan fanmi Emilsi, ou site, ou pa fè mansyon, ou p ap konnen kiyès. Si w di Emilsi, tout Emilsi ap reponn. Si w di Jozèf, tout ap reponn. Ou di Jak, tout ap reponn. Men si ou fè mansyon non an, okenn moun p ap reponn, se li k ap reponn. Li di, plizyè dye, plizyè senyè. Frè, sè, e nan Efezyen 4, li di en sèl Senyè, en sèl fwa, en sèl batèm. N al pi devan n wè sa l di. Nan vèsè 6 la, selon 1 Korentyen, chapitre 8. N ap di dènye sa pou nou tèmine avèk ou aswè a. Ekoute. Li di, Néanmoins pour nous, il y a qu'un seul Dieu pour les chrétiens, pour les élus, les prédestinés, il y a un seul Dieu. M tèmine avèk nou aswè a. Il y a un seul Dieu, le Père de qui viennent toutes choses et par qui nous sommes, et un seul Seigneur, Jésus-Christ, par qui nous, par qui sont toutes choses et par qui nous sommes. Parole du Seigneur. M kanpe avèk nou la, paske lè m nan gentan rive, li gentan bout. Aswè a frè e sè, lach la, li antren de dekole, lach la, li antren de dispèse, lach la, antren de vwayaje, antre nan lach la, e lach la, pou antre ladan l se yon sèl manyè, se nan le batèm, o non di Senyè Jezi Kris. Ke Bondye beni nou, ke Dye pran swen nou. Shalom, shalom, Senyè Dye beni chak zòrèy ki t ap tande e edifye yo, o non de Jezi Kris. Amèn e amèn. E mezanmi e mes frères, nou t ap pale sou yon rezo, alò rezo a mande nou pou nou tèmine, nou oblije tèmine paske lè nou rive. Zanmi e frè e sè mwen yo, aswè a nou vin di w, èske w nan lach la oubyen ou pa nan lach la? E si ou pa nan lach la, aswè a, chèche antre nan lach la. Sinon, depi yon gout lapli kòmanse tonbe, p ap gen chans ankò. Si yon tak lapli tonbe, p ap gen chans ankò. Pwofite letan, ka jou yo ap move pou ou. Zanmi mwen yo, frè mwen yo, pastè, predikatè, doktè, pe enpòt don ke ou te genyen an, pran Jezi, ou va gen lavi. Pran Jezi, ou va sove fanmiy ou, tankou gad women an te fè. Pran Jezi, ou va sove ou menm e fanmiy ou. Aswa m di w, pran Jezi, w a sove ou menm e fanmi w. W a sove ou menm e fanmi w. Jezi renmen w, li vle sove w. Aswè a, lèse tout bagay, pran Jezi. Nan Jan 10, li se la porte du bergerie. Yon sèl pòt, yon sèl chemen, yon sèl wout ki mennen a la vi etènèl. Pa gen de, dezyèm nan se la pèdisyon. Aswè a, ou menm zanmi, ou menm frè, ou menm sè, Jezi ap chèche w. Jezi bezwen w. Li vle sove w. Li vle ede w. Li vle mennen w. Li vle gide w. Aswè a, ou jwenn chans pou w ap viv toujou. Bay Jezi rès la. Li veni, vous qui êtes chargés et fatigués, e l ap ba nou repo. Aswè a, repo ka genyen an, se nan Jezi li ye. Pa nan lòm, men nan Jezi. Pa nan pastè, men nan Jezi. Lavi e nan Jezi li ye, pa nan lòt kote. Aswè a. Noye, nan Jenèz 6, lach la te gen yon sèl pòt, yon sèl fenèt. Men lapawòl gen yon fèl sèl fason pou jwenn ak lapawòl fason sa a, nan le batèm dlo, o non di Senyè Jezi Kris. Vwasi la pòt. Pou twouve pòt sa, frè, fòk ou gen le Sentespri de Dye. Pou twouve pòt sa, fòk ou wen. Fò zye w wen pou twouve pòt sa. Paske il y a beaucoup de portes aujourd'hui. Baptiste a des portes, Methodiste a des portes. Tout andwa yo a des portes. Men aswè a, lèse Dye jwenn w, lèse Dye jwenn ou pou twouve pòt sa. Men frè e sè, pòt sa l pa fasil a twouve. Pòt sa pa fasil a twouve. Lòt pòt yo, gen anpil bagay ki bèl, ki bon. Paske lè yon moun ap vann yon bagay ki pa orijinal, li flate w. Li di w vin sesi, vin sela, li ba w pou tout, li ba w pou 3 pou 15. Men pòt ki orijinal, pòt la, l ap difisil a twouve. Aswè a, ke Bondye beni w frè m. Ke Bondye pran swen w sè m. Ke l beni fanmi w. E m priye Dye, favè Dye, pou Dye ede w jwenn pòt la. Pou Dye ba w pòt sa plis chak jou. Pou Dye antre w e ankre w nan pòt la tout fanmiy ou. Gen anpil nan nou, pòt la difisil se vre. Kafou a difisil se vre. Pakou a difisil se vre. Mwayen yo difisil, ou pa kapab, mwen pa kapab. Men di Dye, m bezwen wè pòt la. Men frè e sè, si w jwenn pòt sa, e w antre nan pòt sa, gade. Se gade w ap gade w wè w nan yon nivo ke ou pa t menm panse. Paske pòt sa, li gen gerizon. Pòt sa, li gen lapè. Pòt sa, li gen lasante. Lach Noye a, se li menm jodi a. La parole de Dieu. Le message. Mesaj m ap preche a, levanjil m ap preche a, m si e m sèten, se lach la. E se pòt sa pou nou pase. Laodise a yn pòt pou sove tout moun kap viv nan Laodise. E si w pa dakò pou pase nan pòt sa ki se Laodise, pòt Laodise a, si w pa dakò pou pase ladan l, paske ou pa ka pase nan pòt Efèz, ou pa ka pase nan pòt Irene, ou pa ka pase nan pòt Tiyat, nan pòt Ismid, nan pòt Pègam, nan pòt Tiyati, nan pòt Sad, nan pòt Filadèlfi. Ou dwe pase nan pòt Laodise. Zanmi m yo, frè m yo, asepte pòt sa a, e pase nan pòt sa a, e asepte de batize, e sèvi Lesenyè. Lèse plèzi, bliye plezi, plezi gen pou fini, madanm gen pou fini, Mari gen pou fini, lajan gen pou fini, richès gen pou fini, men ou menm, ou gon nanm, ou gon nanm pou chèche sove. Ou gen yon nanm pou remèt Lesenyè aswè a. Remèt li nanm ou, e ou va gen lavi, e ou va gen lapè, e lavi e lapè an abondans. Ke Jezi Kris beni w e ke li pran swen w richman. M renmen nou e m ap toujou renmen nou. E m di chak moun mèsi ki te ban m okazyon pou m te antre lakay li aswè a, pou m te pale andedan chanm lakay ou, se favè ke w fè m. Alò, ke Bondye li menm, li ba w sa w gen nesesite aswè a. Ke Bondye beni w, ke Dye pran swen w. E m di chak moun pase yon bòn sware anba la pwoteksyon divin di notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. C'est toujours votre frère Winchler e depi Brezil nan la ville de Salto. Nou pwofite osi salye tout moun Salto, tout moun Okay. E kèlkeswa kote w ye aswè a nou pwofite salye w e ke Bondye beni w. Pèp Massachusetts la nou salye w e pèp Meksik, pèp Chili nou salye w aswè a. Dòmi avèk le Seigneur e rachte le tan car ils sont mauvais. Pran Jezi o mo e konsa tout va posib pou ou frè e sè. Shalom, shalom, que Dieu vous bénisse.